te achte kleren. Kilè m te achte kleren? E vye kabann nan chita l ap kraze. Kilè m te achte? L ap kraze vye kabann. Chak swa. Chak swa. Chak swa. Oh, oh. Sa w ap chèche a? Chak swa. Wi, e gade m gade mwen wikenn sou te kabann nan. Bèbèt, e gade m gade mwen wikenn sou te kabann nan, li di Bèbèt, retire kilòt sou ou. Mezanmi! Oh, oh! Retire sa sou ou. Retire kilòt sou ou. E gade m gade mwen kabann nan fè koutchou, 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 koutchou. M ale. Ou di kisa? E bon, ou rich. Misye ap met koulè, misye ap met koulè sou li. Ou kraze kabann nan. Se lè misye vin tou sou l manyon. Ala pwodè mwen menm jwenn wikenn sou si, wikenn konsa, tou sou. E gade m gade m wè wikenn se menm di Bèbèt, Bèbèt, Bèbèt retire sa sou ou. Oh, oh. E pou sa l t al bwè kleren an? E pou sa l t al bwè kleren an? Wi, Bèbèt retire kilòt ou, m gade m gade m wè Bèbèt. Ey! Jezi! Lè w bezwen fè zafè w pa di mwen k voye w. Ak cheri a. E avè ou te marye a? Ou pa bon, ou sa m byen di w la. Manje m fini. E sa m byen di w. Manje w fini? A m fè pou manje w fini. Achte yon ti mwen met nan kay la mwen. Mwen menm. E mwen. Ebyen se ou k papa m. E mwen k papa w. Ebyen ou k ap okipe nou de a. Ou pa gen mari? M pa gen mari. Men fò bay mari travay. Pou sa w pa koute? Pou sa w pa al travay? Bon, m te al anwo a, m te di mwen mèt ret lakay mwen. Non, lè sa potko gen, men gen dal k ap koule, gen tòl bagay. Demen moun al travay tande frè. Yè m te di m pral travay, li te di ou pastè ka gen dwa kite m antre. Demen ou di moun al travay, kounye a w ap di bagay. M pa enterese machin nan. Yo gen kòb machin nan. Kisa? Yo gen kòb machin nan pou l al avèk Bèbèt. Pou l al avèk Bèbèt. Bèbèt pa vle ret nan kay. Bay telefòn nan. Bay telefòn nan. Ou pa jere telefòn nan pou wikenn. Papa, m bay Paske gen bagay m ap fèt nan kay la, m pa ka. Ou pa fè manje? M pa gen kòb. Di m te degoute la fè manje. Ebyen di m di m pral manje lakay ou la. M pa fè manje. Kot manje a? Diri fini, lwil la fini. Kote m pran la? M malad wi bèbèt. Ou malad? Fanmi al lopital. Fè madanm ou mennen lopital. M pa gen kòb. Ou pa gen kòb. Madanm ou ap mennen. Bon, madanm mwen pa gen kòb. Bon, ou pa gen kòb. Kot pil lajan l konn ban m, kot lajan l konn ban mwen an? L ap mennen w a sa l konn ban mwen an. E pa vin fè moun pou malerèz la la. Pa fè moun pou malerèz la non. Li konn lè li grangou, li jere bèbèt kanmenm. Bèbèt, bèbèt. Li konn al chare bèbèt. Bèbèt ap kriye pou manje. L ap chaре pou bèbèt. Ki bèbèt ap kriye pou manje? Wi. Ou konn kriye pou manje? Wi, lè m ba l manje an. Lè Wigens poko ban m anyen, m tonbe fè rans. Wi. Ou marye kounya, ou pa ka nan bagay sa non. Ou marye kounya. Ou marye kounya. Eh bon m kòk, m pa fè degoutan ankò. Bon kòk pa fè degoutan. Mwen vle pou manje. Ou genlè ansent bèbèt? Mwen ansent. Mande Wigens, se Wigens ki konnen. Kòman? Hein? Kòman? Mwen mande si m ansent, mwen reponn non. Mwen reponn kesyon sa. Wi, kisa Wigens konnen? Hein? Ayo se Wigens ki mande marye a, Wigens ki konnen. Mande marye ankò? Men se marye a, mwen menm se madanm. Depi lè w fin marye, ou pa janm ban m manje lakay ou. Jan w lèd zon, ou jan w lèd. Wè, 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 wè kòman w atake m. Wè l? Lè kou twò lèd. N ap remarye. Mwen? Ah, mwen te marye a? Ou pa ka marye avè m? Non, men ni, men a mwen te marye a mwen. Misye a lekou, kiyès ki pi lèd? Misye, misye miyò. Miyò? Ou pa bon menm ou menm. Ou t ap chache a ou jwenn. Li nan pozisyon de Baba. Kòman ki di? Baba, wi. Lè kou lèd wi. Kilè w ap jere telefòn nan pou Wigens? Ki telefòn sa? Telefòn ou t ap achte pou li a. Telefòn nan e pou nou de l ap ye. Ou t ap kraze telefòn sa? Wi. Kounye a e swa pou te ban m pou m kraze tou. Kisa? E swa bon pou m kraze tou. Kòman pou kraze a? Sa pa ka ret nan men m. Poukisa? On lòt w ap achte, on ti piti w ap achte men. E si e sa m vle ba ou? Non. Aben y ap pran l. Y ap pran l nan men m. Kiyès ap pran l? Chimè y ap pran l nan men m. Oh! Wi, m pran l nan. Yo wè. Lòt goz ak konn WhatsApp la. Non, lòt la. Men jodi pou la yon mwen misye ap fè sou yon frè Luckson. Pou jan misye, pou jan misye ye la, misye pa ka pran swen kò l. E pa jwèt la menm misye ap fè. Ou pa di yo konsa se. Mwen di men si nou an fè. E tèlman manje. An fè lajan tou. Ou pa di e tèlman manje. Frè l ap di sèl tou ke. M fè kado e te vann sa, ne? Y ap pran nan men. Kè sa pran nan? Chimè, nan lari a. Chimè. Se te vann? Y ap kase menm wi. Kiyès? Chimè yo. Y ap di kote nou te vann sa bèbèt. Y ap kase menm yo pran nan. Chimè yo? Ou t ap ba yo l? M t ap ba yo. M konn m pa ka goumen a chimè yo. Hein? M pa t ap ka goumen a chimè yo. Non, ès ou te ka rele Wilkins? Wilkins. Yo konn ap bat Wilkins sou plas la. Wilkins, yo ba Wilkins sa pa fè anyen. E pa m di w gen koka? Koka? Kot koka? E pa vre. Kounye a la, pale fè, pale, ey, nou pa kraze vye kabann nan? E wi. On lòt vis mache mwen vis kabann nan ankò. On lòt vis. On lòt vis. Tèlman w demoli li. Non, non, la tou tonbe. E ou ap ri? Non, men non. Ke mwen Men pou m ka pale. Ok. Wigens ki, Wigens rete la, m di Wigens, pa ale twò fò sou vye kabann, sou vye kabann pa mache. Wigens rete. Sonson te pa rele w Sonson ale. Ale. Wigens, m di Wigens, sispann ale fò sou vye kabann nan non. Li di Wigens, oh, Wigens di non, fò m fè wi, fò m fè. M di lè w kraze kabann nan, m di lè w kraze kabann nan, pa p achte pou mwen, konnya a w ap dòmi. W ap bay manti wi. Èske se pa nan vye kabann nan ki fè kabann nan? Non. Menm ke l achte l ba ou, ou pa gen dwa kraze l ankò. W ap bay manti. Kounye a w ap pran atè kounye a. Moun yo rele m mwen wala. Moun yo rele. Tann dat m pa ba nou ti bèbè. N ap enjoy nou. Ey, ou wè sèt fwa si m ap ba nou manti. Depi kabann sa kraze, m pa responsab. W ap achte pou nou ankò? Oh, a men mwen menm se kabann m ap mache achte. Pa kraze l non, Wigens. Si w kraze l atè w ap dòmi. Papa m li menm, pa rann kòb atè pou l ap pede achte kabann chak vye pou. Ou tande frè m nan? Ou konnen vis ki te vis yo te twò kout. Te twò kout. Non, yo twò kout. Ou menm a bèbè twò lou, ou menm te twò lou. Non, se nan vye kabann nan. Epi ou te dwe pwoteje kabann nan. Nan vye kabann nan. Rete atè, distrè nou. Kabann nan. Distrè, distrè nou atè, lè fini nou pa ka pede kraze vye kabann nan. Koutou, koutou ap kraze vye kabann nan mache. Ki an koutou, koutou? Wi, l ap tou koutou, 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 konsa sou vye kabann nan. Hey, mezanmi. Mezanmi, kote m pran la? Bon, TikTok kraze. Ban m di w yon verite, moun TikTok yo pral tèlman anraje la. Non, oh, mwen menm, m poze papa, paske. Li kite achte pou ou deja, Oh, mesye. Li pap achte pou ou ankò, cheri. W ap pede kraze vye kabann nan chak vire tounen. Pou lè l ap pede achte chak vire tounen pou nou. Li pa gen lòt moun l ap ede tou li. Oh, kisa? Oh, wi, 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 ou te sa bèbè di. Se pa pèdi. Se pa pèdi. Ale di bèbèt, m gen lòt moun m ap ede. Oh, wi, gen lòt moun. Wi, anpil moun sa yo. Gen lòt moun, e pa sèl mwen menm ou gen, e pa sèl ou gen, sou gen. Fò w ede lòt moun. Epi misye menm l ap kraze kabann nan. Li la l ap kraze kabann nan. Men ou menm tou, ou genlè byen renmen sa tou wi. Mwen menm m byen renmen sa. M di Wigens fè bagay li atè, Wigens se sou kabann nan l vle. Men ou te ka di a Wigens. M di Wigens, fè bagay la atè non. M di fè bagay la atè non. Kite m la bèbèt mwen, kite m la, kite m la. Kite m la, l kòmanse ap fè diskisyon li la. M di kabann nan, m di ou pap achte ba ou ankò non. Se sa ou pap achte ba ou, li l achte ba ou, pap achte ba ou ankò non. Si w kraze li atè w ap dòmi, li rete la koutoup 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 sou vye kabann nan. Pou l kraze vye kabann nan. Ou wè se, ou wè, ou wè se wòch nan dlo ye Wilguens. Ou wè wòch, non. Misye se, non, misye se wòch nan dlo li ye. Nan vye kabann nan avan ye. E nan vire l, sa gen li ye a? Gen yon bòl kale? Karate koule. E kote ye a. An dlo, e de dlo t ap tonbe sou li? Wilguens kòman ti pran 7 fwa sou l sere. Wilguens. Li pa banm manje ladan yo. Li sere yo? Li sere yo. Anyen si m marye a 7 mwen se pou mwen li ye banm manje ladan. Bon kraze yo. Men, men bèbèt. Men ou gen kontwòl tout wi, e pa vre? Mwen menm, m pa ka jere bòl. E Wickens k ap jere veso yo. Men èske tout la? Tout la. Glwa a Dye. M ale pou veso yo bagay kraze nan yo. M di Wickens vin jere bòl yo. Kote bag la Wickens? Bagay lakay mwen. Lakay ou? M ap resi boure w nan prizon. Ou wè pou bag sa yo? Ok cheri. Ou te mete la? Men detanzantan fò w gade mwen tande. M ap fè w gade m ap fè w mete yon kontwòl sou ou. Chak lè w vann li, lè w vann li, mwen pou m vin di papa sa. Di a mete yon kontwòl. M pa kwè sa fè sa. Koute 6 la. Ok, depi m pa wè l, m ap mete yon kontwòl. Depi m pa wè l, m ap di papa, m ap di papa n al lakay la, m pa wè l non. M ap di papa n al lakay la. Depi w jwenn li, l ap tou mete nan prizon. Depi l pa wè. Abe l ap peye vann, yon bag maryaj li ye, l ap vann li. Bag la chè. Bag la chè ke yo gen zanmi. Wi. E bag la ki ka bay Wigens machin. Wigens la t ap vann li. Wi, paske lè w wè bag la, y ap fè w kredi. Ou konprann? 1000 dola w t achte bag la? Anpil kòb wi. Si Wigens pa al nan prizon, w al nan prizon avè l? E se ou, si l al nan prizon, ou al nan prizon avè l? M al nan prizon avè l. Kòm m al nan prizon avè l la, mwen ki te di l vann li. Ou t ap ri m. M t ap ri m. Oh, bon ou marye a nèg la. A ben yo t ap di w sa. Bon ou marye. Ah, m ap fè yon kontwòl. Si l vann bag la, m ap fè yon kontwòl. Ki. M ap gade, chak fwa m voye je m anba kabann nan m pa wè, m ap vin di papa sa. Fò m voye je m anba kabann nan m pa wè. Bon sa fè avèl. Noël lage zen la, li retire kò l ladan l, li kite men malere a. Ey papa, bagay kizin sa. Yo tèlman, bagay kizin sa, yo tèlman jwe m pou kizin sa. Sa k pase menm? Non, kizin. Pa gen kote pou nou fè manje. Pa gen kote pou nou fè manje. Nan espas la? Wi. Ok. Yo tèlman. Ou wè si w te konn fè manje, m t ap ba w yon djòb wi. Yo tèlman jwe m nan kizin nan. Si w te konn fè manje. Si m te konn fè manje? Wi, yo t ap ba w yon djòb. Men kounye a n ap fè. Ann kite fèm sa fini, lòt ane n ap fè yon lòt pi gwo chanm, ou pa konprann? Yon lòt gwo chanm? Wi, ki gen. Fò m priye pou ou, bèbèt, pou Bondye ka ba w yon de pyès kay. Wi, se pou priye, ou te ka priye m? Kisa? Ou ka priye m. Men ou ka priye pou tèt ou pou sa, wi. E pou ou l ap ye. E a vre? Yes. Si w te konn fè manje, m t ap ba w yon djòb, wi. Djòb? Mwen, ki djòb m konnen m ka fè? Pou fè manje pou moun yo? Mwen, m konn. M pa konn fè manje. Hein? M prale, m t ap M ap chache yon bagay m fè, m bale bò lari a. Bale bò lari a, t ap di la. M pa konn fè manje. Mwen pa ka di bale, bebe. Ki fè manje, Men w a lave chodyè yo. M a lave chodyè yo, ou gen si m a bale bò lari. Oh! Poukisa, poukisa w chwazi pou li? Ebyen, se travay sa pou Wigens chache. Sa k fè sa? Se travay sa pou Wigens chache, pou Wigens ka okipe bèbè. Oh! Ki pou okipe? E pou ka okipe tèt li tou? Pou l okipe, mwen, m pa ka fè anyen. Se li k ap okipe bèbè. An verite, si tout nèg nan peyi sa se yon Wilgens, tout moun marye. Kounye a men bèbè k kreye l la, li gon nèg ki ap okipe li. Vye malere a la ni la nan kò vye malere a. Lè l fin marye l ap konn fè manje. M te ka bèbèt, m te ka bay bèbèt djòb lave veso a vre. Ou t ap fè l? M t ap fè l. Epi ke w al voye klowòks nan bagay nan veso, lè m vin achte fab e klowòks w achte non. Klowòks? Depi sa, depi sa. Depi veso gode m yo pa gen klowòks, m fè ou gen mete ti kal nan klowòks. Men ni. Nan dlo a. Men pou li ka pi bon. Wi, klowòks la li, wi, li ka trete men fò w pa mete l an kantite wi. M pa mete non, m ka pran vye ti kal, vye ti kal tou piti m mete, m pa mete anpil. Ok, bravo. Antouka, e nou pral travèse men nou te vle fè yon ti distrè nou avè bèt ki pa planifye. Men m santi moun TikTok yo jwenn ti bagay wi la. E wi, li merite l. Konbyen moun k ap ekri l li merite l la? Yo di, hein? M p ap kite w, kay sa kote m ye a, m p ap pral kite w peye l ankò non. Non, e pa yon pwoblèm boo, e ou menm ki, e ou k ladan l. Yo te fin gade si se tòl la. Toujou pa gen kote pou moun degaje tou. Ah ok. Degaje ak kote a. Men li fè cho anpil tou? Li fè chalè wi. E sa fè mwen wè w wouj konsa? Men m vin nwa, kote w wè m wouj la? Ou wouj wi. Men menm wè w vin pi gwo. M wè w vin pi gwo. Vin pi gwo. Pa kouri al nan ansent la tande bèbèt. Pa kouri al ansent la tande. Mwen m ansent. Men nan mwa sa, nan mwa jiyè tou wè kwasans li. Li wè li nan mwa sa deja? Mwa jiyè. E ou la li poko wè l? Ou poko wè règ ou? Hein? Non. Depi 29. Oh Bèbèt, anpil moun di ou merite yon 2 chanm kay wi. Pale a moun yo non. Enben mèsi. Di yo pou òganize l pou nou. Yo pou òganize l pou nou. Kiyès sa? Moun yo. Oh, ou pa di yo silvouplè Bèbèt? Silvouplè. Ou pa t bay moun yo kenbe Bèbèt? Mwen m di silvouplè. Ebyen di silvouplè tou non. Se sa m konnen. Eh, ou di misye di silvouplè. Bèt pa pran baton pou kò l non. Kay m pral genyen an papa. Kay m pral genyen an. Fò m gen televizyon ladan l. Fò m gen televizyon, fò m gen bagay pou m pran van. Men nou ankò. Vantilatè? Eh. Bagay ki pou chaje yo. Chaje yo. Oh, gon moun ki di Bèbèt marye. Mèsi. Li mèt ansent kounye a. Antouka, wi gon moun ki di li e li mèt se yon chanm pou yo. Gon moun ki di konbyen tan ou depi ou pa wè règ ou. E pa sèlman mwa sa? Sèlman mwa sa l pa wè. Sèlman mwa sa l pa wè. Zanmi TikTok yo ap voye kado pou ou Bèbèt. Y ap voye kado pou ou wi. Kounye a la. Mwen di mèsi. Di mèsi. Yo pou di mèsi. Non, mwen pa renmen. Oh, e vre? E pa nou? Foure l byen foure malere a. Pa renmen vre. E vre? Li t al ranje kabann, ou bliye lè li t al ranje kabann lakay la mwen? Oh oh. Wi, m t al ranje kabann nan. Amen, amen. Moun moun ka pa pran chans a malere sa? Hein? Malere a nan ranje kabann bèbè. An ranje kabann pou ou? Wi, li ranje tab. Amen, sa son Wilkins de. Wilkins, se pa plas Wilkins lan. Pa fè fi pote boure sou malere a la epi epi sou bon san li te ye non jou a. M tande w ap bay Wilkins kleren. Wilkins fè manti sou ou. Oh oh. Ou ba l kleren. Kilè m te ba w kleren sa? Kleren pou kisa? Non, li di m konsa, avè, li ban mwen bagay la. M jwenn Wilkins vin lakay la tou santi kleren. M ba w kleren. Oh! Maji! Ki yon di pa la? Ah, pa. Mwen menm bèbèt wè manti fè sou mwen sa m pot ko la. Mwen bwè kleren ou pa di mwen tande frè m. Bèbèt pale pawòl la. Wi. Tout santi kleren. Wi. M jwenn li vin lakay la tou santi kleren. Bouch li tou santi kleren. M di kiyès ki ba w kleren sa? Oh parenn bèbèt wi, Maji ki ban m kleren an. M di e pa Maji ki ba w kleren an, li di m e Maji ki ba l kleren an. Bèbèt defann wi frè m. Maj bwè? Non monchè. Maj pa bwè. Maj gen kèk jou l pa bwè la. Kèk jou. Bon, yon tanp lan k ba w kleren oubyen mwen menm? Menm, menm. On ti wonm. On ti wonm. On ti kisa? E bon ou rich. Misye ap met koulè, misye ap met koulè sou li. Ou kraze kabann nan. Se lè misye vin tou sou l manyon. Alè pandan mwen menm jwenn Wigens tou si, Wigens konsa, tou sou. E gade m gade m wè Wigens m di bèbèt, bèbèt, bèbèt retire sa sou ou. Oh! E pou sa l t al bwè kleren an? E pou sa l t al bwè kleren an? Wi, bèbèt retire kilòt ou, m gade m gade m wè. Eyy! Jezi! Lè w bezwen fè zafè w pa di mwen k pou. Epi misye ap di m li pa gen kòb l achte yon wonm wi. Se pa 70 dola oubyen 80 dola? 80. W achte l pou 80 dola epi? 80 dola. 70. 70. Kot misye jwenn kòb achte kleren? M pa konnen. Ou gen ki konnen? E li Li ba w manje byen? Manje. Si misye pa ba w manje, li pa ka ba w lòt bagay la. Ou gen, ou wè maten ou gen pa fè anyen ban mwen. Epi li jwenn kòb l achte kleren. Li jwenn kòb l achte kleren. Ki lè m te achte kleren? E vye kabann nan chita l ap kraze. Ki lè m te achte kleren? L ap kraze vye kabann nan. Chak swa. Chak swa. Chak swa. Oh oh. Sa w ap chèche a? Chak swa. Wi, e gade m gade m wè Wilkins koute kabann nan. Bèbèt, e gade m gade m wè Wilkins koute kabann nan, li di Bèbèt, retire kilòt sou ou. Mezanmi! Oh oh! Retire sa sou ou. Bèbèt, retire kilòt sou ou. E gade m gade m wè kabann nan fè koutchou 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 koutchou. M ale. Mezanmi! Oh, m ale. Bèbèt kraze bagay la. Ah, e pa dous non, cheri. Li pa dous non. Wi, li ka pami lè foul, men li pa dous non. Hein? Dèlma 19. Cheri, met tout moun chita la. Kounye a, ou vin kanpe la. Sa w gen la? Non, ok. Ou te bezwen chiko tou? Bon. Ou mèt pale, jan w t ap Ou mèt pale, ou mèt pale. M te bezwen Chiko, m pase nan bouch ou, paske pou timoun nan bouch. Wi, men m te gentan di se pou e pou timoun yo. Men, bon. Ka m prèske pi grav ke timoun yo, yo ka sipòte mwen, men Non, frè, ta nèg ap di li kò li, frè m nan. Wi, paske lè m vin pran ensilin sa, li kòmanse desann nan mwen, l konn fè respè menm po manje m jwenn atè m pase nan bouch mwen. Po manje? An verite, Bondye. Men ni mesye. Se pa timoun ou ye. Talè bèbèt, talè bèbèt. An, sa vle di, ou konn pran po manje atè? Wi. Yo di m pa manje diri, pa manje bagay lou, dèfwa si m jwenn po bagay dous la, m ap santi m nan paradi. Ou konnen l bon. Ou di m la, an sa vle di, Chiko n ap bay timoun yo, si w te jwenn li, ou t ap manje l? Jamè, Bondye, m t ap manje l rapid. Non, men m panse timoun yo ka pi mal ke ou. Ah! Lan sans sa, pa m lan pi grav. Sa k fè sa? Paske mwen menm, m konn tonbe san konnen. Ou wè ensilin sa a, m ap pran pou sik la. Depi ou wè m pran l, sik la kòmanse desann sou mwen, li vin fè m prèske pa, m pa konn kisa m ye ankò. Epi li konn frape m atè tou. Lè w di w jwenn po manje atè w pase nan bouch la, kòman? Nenpòt po mango m jwenn m manje la, e kòmsi m santi kèlkeswa sa m jwenn met nan bouch mwen, m Ki laj ou genyen, frè? 36 ans. Ak kiyès w ap viv? M ap viv pou kont mwen. Kot fanmi w, madanm, pitit? M pa gen, m gen yon pitit ki pa isit epi m pa gen madanm, m pa gen fanmi isit k ap ede m e bò Altagras la m dòmi. Wè eta po m yo. Sa k fè sa? Malengren mòde m, bèt mòde m e yo di m pinga m grate yo lè yo mòde m paske sik la ka koz yo mal pou geri si yo fè plè. Wi, se sa yo di. Tout sa yo preskripsyon bay medikaman. Sa sa ye la? Sa se ensilin sa yo te Monchè, avan m fè priyè a, ban m mande yon moun fè w kado 100 dola tande. Wa chanje l ba w 2000 dola. Paske mwen ap voye achte yon manje pou ou. Ou poko manje depi maten? M poko non. N ap voye achte yon manje pou ou. Men dam nan ap ba w. Yon chiko pou kenbe. Bravo. Kounye a, si diri pa bon pou ou, ki manje pou n achte pou li la? Ki manje pou n achte pou li? Bon, mwen, m pran sa m jwenn, pase e jwenn nan ki enpòtan. Wi, men sa w konnen gen, si w ap desann sik, yon lòt bagay ap monte l. W ap souke wi, cheri. Sa fè pou w ap fè wi. Lè w pran ensilin nan, li desann li si monte twò wo. Èske w ap jwenn yon ti bannann deyò? Èske w pa jwenn yon ti bannann? Enposib. A men mèt vwa yon bannann pou ou. E ban m pran apèl la paske mwen gen kèk moun ki t ap rele mwen. An nou ede zanmi sa a paske e se yon pawòl li di k touche mwen. Piga nou fè sa. Li di yon pawòl, wi. Ka l ka pi grav ke ka timoun yo. Ka l ka pi grav ke ka timoun yo. M di e si nèg la ka di pawòl sa, efektivman, sa misye di a gen sans. Gen evidans wi frè. Timoun nan. Mezanmi. Wi, gen timoun la ki pa malad. Wi, se malad. Men sik la dwòl. Men sik la dwòl. E, wi, je loule la. E, waw. Konbyen fanmi zòn pa fè moun ka ki ap gade la? Gon moun ki di si m te jwenn pitimi li t ap bon pou misye. E. E èske nou jwenn yon fanmi zòn pa fè moun? Èske nou gon fanmi la k ap gad live la ki ta renmen ede jèn gason sa piti kou l ye avèk yon sipò avan m rive pi lwen? Konprann? Konprann? E m bezwen jwenn yon grenn apèl sèlman. Oubyen m pral priye pandan live la si m jwenn li, m ap fè misye jwenn. Paske li bezwen achte preskripsyon. Pandan n ap reflechi. Ban m gentan priye paske tan kriye frè m nan. Ou pa bezwen kriye. Bondye gen dwa ba w temwanyaj tou nèf la. E mezanmi please 100 moun rele m, 15 moun rele m la. Fè n kado 100 dola. M pa oblije tounen, m pa oblije tounen a dosye sa demen. M pa oblije tounen avè l la demen. Ban m ki toujou voye 50 ewo. Ban m voye enfòmasyon pou ou. E kès dèm nan la? Kès dèm nan? Oh, ok. Ap veye w, veye anba la. Pastè Serge voye fè bri sa yo. Li wè byen wi. Mezanmi ann ale, m bezwen 15 moun. Paske kote pase la, m pa vle kite sa pote m ale. Mezanmi, sa dèyè ap pran mouch. Mezanmi, gade, fòk nou 100 dola nou. Alo, Bondye beni w. Frè Nixon, mwen rele ankò. Se pou jèn gason an mwen ap voye lajan. W ap voye? Se pou jèn Mwen ap voye 150 dola ok. Dakò, mèsi anpil sè mwen. Ok, Bondye beni w. Dakò, yes. M te voye enfòmasyon pou ou deja. Ok, wi mèsi. Dakò, yes. M bezwen yon lòt moun ankò rele. Mezanmi rele, ou gen pitit gason, Ou gen pitit fi, Bondye retire yo Ayiti. Ok. Bondye beni w. Bondye beni w, frè Luckson. Bondye avè w. M ap voye 100 dola pou operasyon. M ap voye non mwen sou WhatsApp la. Sou nimewo sa, dakò. M pral fè sa. Dakò, sè pa m nan. Alo, Bondye beni w. Alo. Bonswa, frè Luckson. Bondye beni w. Mwen se vre. M ap viv Chili. Mwen pa gen anpil pou m bay, men nan sa Bondye mete nan men m, m ap voye 25 dola pou mesye an ki fè sik lan. M ap manje avè l. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Voye enfòmasyon pou mwen silteplè. E transfè w fè? Sou wout Chili an. Li pin anba live la. Li pin anba live la, w ap wè l. Ah ben ok. Ah ben ok, mèsi. Yes. E n ap gad si n jwenn lòt zanmi ki ta renmen ede. E se non jan Bondye beni nou la gon bagay. La gon bagay, la gon bagay, la gon bagay. Ann gad kòman nou kap sipòte jèn gason sa. E se di, se di, se di, se di, se di. Non, li pa konsa cheri. Lè a rive. Manman, n ap la demen. Se vre. Hein? Kisa w bezwen la? Men dakò. Dakò cheri. Talè, talè. Ki pwoblèm ou gen kounya manman? Ou di depi aprè ou pa manje? Wi. M pa manje. Kounye la. Ou pa jwenn oubyen ou pa ka manje? Manje m pa gen wi. Hein? Manje m pa gen moun k ap ban mwen. Kote ou pa gen pitit manman cheri? M gen pitit yo pa renmen m yo lòt kote. Yo pa lage m pou m mouri. Kisa w vle m fè pou ou la kounya? M pa gen kay. M pa gen manje. M pa gen lopital m pa ka ale, m pa ka ale. M gen pwoblèm anpil. M gon moun bò rigòl avè mwen, dlo a vini, dlo sa ankò a kawotchou antre anndan. E sa yon moun, dlo a pase bò rigòl. Mwen fè tounen gade, m ta gade. Bò kote mwen rete, mwen te bò gwo bilding 2004 la. Dlo pran yon bò rigòl la desann nan vye kay la. Alò ok, vin demen e mèsi nan fen live la, nou a fè yon moun tande w, n a tande w ankò tande. Men mwen frè Lucian. Hein? M pa gen manje. Ou pa gen manje jodi a? Non, m pa ka rete tou san moute tou 15 pa 20. Ah men ok, lè, na, e n ap fè w kado 100 dola lè fini. Pa gen pwoblèm, 15 pa 20. Talè, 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 talè. Babay tout moun ki t ap.